M ap di avèk Moïse Jean Charles, ki se lidè pitit Desalin nan, jodi a ou gen 2, ebyen, ministè nan men w. Ou te nan lari a, ou te konn goumen ansanm avèk nou. Ou pa ka gen ministè jistis nan men w, ki reprezante pa Kitèl, epi pou prizonye politik sòti penitansye nasyonal, e pou y ale nan kou dapèl, pou yo retounen al dòmi penitansye nasyonal ankò. Moïse Jean Charles, li pa posib. Dezyèmman, ou pa ka gen menm Kitèl sa a nan ministè de lenteryè, epi enfòmasyon nou rive jwenn ki klè e nèt, w ap fè demach pou Kitèl chita avèk yon seri de gang pou kontwole katye popilè inikman paske ou pral nan eleksyon. Moïse Jean Charles, m p ap aksepte l e m p ap pran l nan men w. E dènye bagay m ap di w nan dosye sa a, ou gen 5 polisye udmo dèyè do w. Lapolis lan gen yon karans nan inite espesyalize. Sa vle di kisa? Ou kapab, ebyen, nan bon lojik, ebyen, di, bon, bay 3 nan polisye sa yo pou bay pèp la sekirite. Non! Ou kenbe tout anba men w. Sa vle di pèp ki pou viktim, e pa ou menm ki pou viktim. E dènye, dènye bagay, m ap fini avèk bagay sa a, lè Jovenel te fèk mouri, Ebyen, Ariel, nan kad konpwomi, akò l t ap chache avèk tout lidè politik, tout pati politik, yo te rele Viv Ayiti. E n te chita ansanm avèk Ariel devan yon bann lidè politik. Gen youn nan lidè yo ki te di, Premye minis, mwen m pa gen okenn pwoblèm pou m siyen akò pou ou, m pa gen okenn pwoblèm, mwen w ap ban m ministè de lenteryè. Misye Ariel te kanpe, l te di, non! M p ap ka ba w ministè enteryè, paske m deja jwenn yon akò avèk Moïse Jean Charles, nou deja jwenn yon antant avèk pitit Desalin, ministè enteryè, se pou pitit Desalin ke l ye. Mwen vle di kisa? M wè semèn pase a, Moïse moute nan tout radyo ap demanti li pa gen ministè enteryè nan men l, mwen m ap di misye li manti, li fake, li fo, li achi fo, ministè enteryè bèl e byen nan men l, e jodi an la, pèp la bezwen sèvis. Gade byen pou w wè, pandan misye ap depanse lajan pou voye bay bandi, anplwaye nan ministè enteryè pa ka touche. Kontraktyèl nan enteryè pa ka touche. Donk pratik sa yo, fòk yo fini. Nou pa ka ap pran manmèl lajan mete nan bouch bandi k ap founi pèp la ensekirite. Donk, Rony Timothée, minis jistis lan, ki tou jwe wòl minis enteryè la, yo nan men Moïse Jean Charles. Nan yon premye tan, ou denonse l paske l pa fè anyen pou prizonye politik yo. E dezyèmman, ou fè konnen ke menm minis enteryè sa, li ap fè alyans a yon seri de chèf gang nan peyi a pou sipòte Moïse Jean Charles nan kesyon eleksyon. Se sa w di? Efektivman, ou pa wè gon mache prese k ap fèt pou eleksyon? Ou pa wè tout kote Moïse Jean Charles rive se eleksyon l ap mennen? Li fèmen je l sou moun k ap mouri. Li pa janm pale de prizonye politik. Li pa janm pale de moun k ap viktim nan lari a. 5 polisye dèyè do l, li an sekirite, zafè lòt moun.